Lè w ap sèvi moun kouvè, ou mete l konsa. Moun nan kòmanse de l'extérieur vers l'intérieur. Li kòmanse deyò pou l ale anndan. Kiyè sa se yon kiyè a kafe, se ke se avè l l ap mete sik. L ap mete, paske yo ba l kafe a san sik, yo ba l ji a san sik. L ap itilize kiyè sa avan pou l sikre kafe a oubyen lèt la. Li pran kouto a avan ke li manyen fouchèt la. Kouto a nan men dwat, fouchèt li nan men goch li. Se sa k fè ke li pran fouchèt la anvan, li pran kouto a avan fouchèt la. Nou wè kòman m dispoze vè yo? Paske moun nan ap bwè dlo a avan li bwè ji a. Se ke ou mete vè dlo a avan, ou mete vè ji a apre. Si moun nan te gen chanpay oubyen diven, ou t ap mete l devan vè ji a, paske tout tan sa l ap pran an dènye yo.